verite yo, ki konn lè m fèt byen. Li di m kiyès ki papa m, men e pa Gazzman Couleur. Gwo salitasyon pou tout entènot nou yo, pou tout abòne nou yo, yon lòt fwa ankò nou rantre lakay ou avèk yon lòt enfòmasyon k ap fè aktyalite, byen antandi depi kèk tan sou rezo yo. Se dosye Junior Jean Baptiste e ki swadizan prezante kòm yon pitit Gazzman Couleur men jiskaprezan ki toujou gen anpil dout e ki fè anpil bri sou rezo yo. Ebyen, nou jwenn yon dènye dènye nouvèl e menm yon konfimasyon ke Junior Jean Baptiste deklare ke li pa pitit Gazzman Couleur. Nou pral envite w kapab tande menm avèk pwòp zòrèy ou. Donk se pa bòz, se pa pawòl, men nou pral envite w kapab tande Junior li menm avèk fanmi e atis Gazzman Couleur ki pral klarifye tout bagay. E gen plizyè ti pale anpil k ap fèt anba anba. Gen moun ki ta vle fè konprann ke gen ti magouy ki fèt, men fanmi Gazzman yo montre ke yo sensè e yo montre ke yo bay Junior tout libète l pou l kapab eksprime l sou sa k ap di yo, sou rimè yo. Ebyen, san nou pa fè twòp etalaj, nou envite w tande Junior li menm, ok, ki t ap bay tout konfimasyon sou kesyon li menm avèk Gazzman. Pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl sa, fè l, epi kite yon ti mo ankourajman pou nou. An nou swiv. Enfòmasyon sa soti bò kot yon matant mwen avèk yon tonton m k ap viv Pòtoprens, men yo pa vrèman konn istwa a vre, paske yo pa janm eseye vin Gonayiv e nan pye fanmi m, fanmi m ki konn anpil bagay de mwen, yo pa janm kontakte a moun sa. Men se yo k di m sa, e sa k fè m te oblije e fè de moun akonpanye m pou medya. E poukisa yo di w sa? Èske se paske yo ta di ke w sanble ak Gazzman, epi yo menm yo te gen yon enterè kèlkonk? Non, e pa pou sanble. Paske, e tout tan yo konn ap di m sa, mwen m pa yon moun ki konn swiv atis ki fè konpa. A vle di mwen pa janm wè, mwen pa t janm te konn wè vizaj misye, m pa t konn swiv Gazzman. Ou pa t konn swiv Gazzman, donk ou pa rekonèt, ou pa t rekonèt Gazzman menm nan televizyon? M konn wè l nan televizyon men m pa tankou e gad e vizaj li pou m analize yon ta de bagay. E jodi an la, m panse w nan yon pozisyon ki enkonfòtab. Kòman w santi w aprè deklarasyon sa yo ki fin fèt sou rezo sosyal yo? Donk, e ta sanble se ta de moun ki ta pouse w fè deklarasyon sa yo. E kòman w santi w jounen jodi a la? E bò kote pa m, mwen santi m alèz. E tonton m e ki ban m tout verite yo, ki konn lè m fèt byen. Li di m kiyès ki papa m, men e pa Gazzman Couleur. Ok. Ou gon tonton ki deja di w sa? Wi. Kòman tonton w lan rele? Pitcherly. Pit? Pitcherly. Pitcherly. Ok. Li ba w kiyès ki papa w? Kounye a, ou konn kiyès ki papa w? Papa w kòman l rele? Milo. Milo? Wi. Milo kisa? Kòman? Milo Sena. Kote l Milo Sena sa rete? Se moun Pòtoprens mwen tande yo di li ye. Moun Pòtoprens Milo ye? Wi. Li poko janm rekonèt ou, poko janm kwaze avè l nan vi w? Mwen poko janm kwaze avè l. Mwen tande non pèsonaj la men m poko wè l fizikman. Ou poko wè l fizikman, donk sa vle di ou poko fè konesans ak papa w? Non. Jodi a. Donk, e kounye a, ou konvenki ke Gazzman Couleur pa papa w? Wi daprè sa tonton m di men n ap tann tès la pou n plis konfime de sa. M pa rekonèt sa. E moun ki di m ke Gazzman te. Gen relasyon ak manman w. Ki swadizan di ke Gazzman se papa w la. Èske l te di w tou ke Gazzman te gen relasyon avèk manman w? An l pa di relasyon. Se tankou yon bagay ki fèt e. Non, ba l manman w ale konsa. E konsa yo esplike m li lè m Gonayiv. Ok. Moun ki di w ke w se pitit Gazzman nan, Kisa li ba ou kòm prèv? Kisa l montre w? Li pa ban m prèv non, men. Li jis di ke w sanble a Gazzman? Non, chak lè m ap plenyen devan l, li di, papa w e gwo atis li ye, bagay sa yo. Tonton m sa te Dèlma 2, kounye a l vin avèk. Kounye a, li oblije al nan peyi l, e Ench, pou l al regle yon ta de bagay mistik. Paske li avèk mistikman. Chak lè m ap plenyen, gen dèfwa m konn mande yon bagay nan kay la, yo di manman m pa t mouri kite yon ja pou yo, bagay sa yo, e yo te pouse m fè yon rechèch konsa. Poukisa ou la pou kont ou san ke pa gen pyès fanmi ou ansanm avèk ou? Si w wè m la, e tout moun ki bò kote m la yo, e fanmi m paske nan men yo mwen leve. Ou gen yon semèn ansanm avèk yo la oubyen ou gen kèk ane ansanm avèk yo? Non, mwen gen yon semèn e Gonayiv wi men e pa bò kote yo. Ok. Si gen yon bagay ke ou t ap konfime popilasyon an e vi avèk sa k ap sikile sou rezo sosyo yo, kisa l t ap ye? Mwen t ap di yo pa enkrimine atis lan, si yo gen pou yo enkrimine, manman m pou yo enkrimine paske manman m ki pa t janm moutre m kiyès ki papa m. Ok. Men jodi an, ou menm ou sètifye vrèman ke se pa Gazzman ki papa w? Wi mwen sètifye. Ok. M panse ke nou pa ta menm bezwen ale pli lwen pou nou kapab konfime ke se pa Gazzman ki papa w, men ou menm, aprè tout enfòmasyon ke w fin genyen, ou konnen byen kiyès ki papa w, sa ka rive ou poko rekonèt papa w, ou poko fè fas ansanm avèk li, men si ta parèt negatif pou moun k ap di ke se Gazzman ki papa w yo. Wi, negatif. L ap di w si gen moun ki ba l presyon pou vini. Pa gen okenn presyon moun yo ban m. Bon, lè m vini an, mwen panse yo t ap gade m mal. Yo jis e alèz y ap fè m alèz avè yo. Y ap destrese w, Junior. Wi. Mwen pa jwenn okenn presyon kote de mwen. Wi, sa vle di nou frape anpil de akizasyon sa yo y ap pote sou nou, sou do fanmiy lan. Paske nou menm menm nou pa konsa. Se sa k fè bay Gazzman, yo di yo fè l fè sa, se paske yo konnen nou menm nou okipe pitit nou. Èske w konprann? Yo toujou fè sa e nou plis Gazzman se moun ki gen anpil, anpil, anpil timoun l ap okipe. Ki fè ke moun nan fè sa. E non plis tou, gon lòt bagay ankò, yo, misye pa vle di sa, moun ki sekestre l, se sekestre yo sekestre misye. Se kòm se kidnape yo kidnape misye ki pou misye fè aksyon sa l fè a malgre misye pa t dakò, li pa dakò pou l fè l, li di l ap fè vwa a men piga yo te voye l nan rezo sosyo men misye la. Èske w konprann sa m di w lan? Jodi a, se lan Olympia Sport Bar, ki se pwopriyetè de Guerdes Pierre. E ke mwen menm pèsonèlman, e se zanmi fanmi lan, m gen pou m deplase. M ap deplase a misye, nou pral fè pati syantifik la, ki pi lwen ke zye nou. Ki se ADN nan? Wi, se DNA a, ADN nan. Ou konprann? Nou pral fè li e m panse tou, menm jan nou la jodi a, pou nou rann piblik premye entèvyou sa a, n ap rann ADN nan piblik tou, sou menm stadium lan, e ke Swit la, n ap di sa k ap genyen nan swit la, kit pozitif, kit negatif, n ap gen swit la kanmenm. Felisitasyon ke son atis, ke son atis tou e m panse ke ou nan de bòn men la, degaje w ba yon ti bagay, m konnen si coach la pral pwodwi w. E pou nou byen di w tou, nou nan Olympia Sport Bar, ki se biznis Gazzman Pierre, alò ki se biznis Guerdes Pierre, gran frè Gazzman. Se gran frè Gazzman Couleur. Gran frè. Antouka Junior, m panse popilasyon ap tann ou. Antouka, tou pwouve talan w la. Tou pwouve talan w la, e ou nan mitan yon grand fanmi la, epi Gazzman pral wè w la. Gazzman pral wè w. M pa chante san beat. Ba yon ti, ba yon ti bagay. Fè yon ti. Mache lakòb mwen, M woule ladwèt mwen, ye, ye, Yon kòmandan k fè m abi, life mwen te vle detwi. Ou fini.